bonjou tout moun, telespektatè, telespektatris k ap gade emisyon sa a. Se yon plezi pou m la. Ebyen, ou akonpanye avèk Jordany. Jordany, kòman w ye? Tout bagay anfòm pou ou? Bonjou Wismy, bonjou Johanna. Bonjou. Bonjou telespektatè, telespektatris. M kontan pami nou jodi an. Ok. E m kwè se ti surnom se Ria, se sa? Ria, bien sûr. Oh wow, li bèl. Thank you, thank you. Yeah, bon, Tatine, ou konnen m ap toujou kòmanse ansanm avèk ou, ou konprann? Men sa fè kèk tan ke nou pa vrèman wè w sou rezo sosyo yo. Alò, nou ta renmen konnen kisa k koz, e pale nou enpe de ou menm. Bon, mwen la wi, Johanna. Sof ke m pran yon ti rekil sou rezo yo. E m gen de pwojè pèsonèl, m gen anpil bon bagay ke m ap prepare, ou konprann? Donk, nou oblije rantre tèt nou pou nou kapab travay, pou nou pote plis satisfaksyon pou fanatik yo epi pou sosyete ke n ap viv lan, tu vois. Bon, antouka. Non men, Tatine, ou pa ka kite m la, ou kite show a la, ou pran rekil. Kòman sa mwen menm? Sa w ap fè avèk kèk Non, n ap tounen, n ap tounen, se sa k fè m vini jodi a la, pou nou vin pale ansanm, pou nou vin kòmsi konnen kisa Tatine yo ap fè, ou konprann? Bon, se byen kanmenm. Enben, Johanna, fò n kòmanse avèk Ria. Wi, Ria, fò ta fon ti pale nou de ou. Fò n ti pale de nou, kiyès ki Ria? Hey! Ok, de rechèf, m se Normil Jordany. Men, vu avèk idantite de genre mwen, yo souvan rele m Ria e m prefere sa. E vwala, mwen se asistant direktè ou direktris nou. Donk, si nou gen yon enstitisyon, se T5, Team 5. Donk, nou ap fè yon travay ki ekstraòdinè, yon travay ki enpekab nan, avèk l'art. Ok? Donk, nou chante, nou, trè byento nou gen pou nou mete men nou nan sosyal, sètadi ede les plus démunis et tout. Ok, c'est très bien. Donk, vwala. Donk, se sa, an gwo, e answit. Ok, n ap jwenn, n ap vin a rès yo. Wi, wi, n ap vin a rès yo. Ria gentan detaye tout bagay, mwen pa konn anyen pou l di. Men mwen menm, li poko ban m egzakteman kisa ki anglobe T5 lan. M panse se ou menm ki pral fin eksplike m kisa T5 lan egzakteman. Men avan tou, fòk Tatine ou di nou kounya la, e sou ki nouvo pwojè l ap travay la pou fanatik yo. Bon, m panse ke nouvo pwojè ke m genyen li pa yon pwojè kòmsi ki pral piblikman sou rezo, men m panse se de pwojè, tout pwojè ke m pral travay kounye a anfèt, se pa pwojè ki ap pataje oubyen divilge kòmsi sou rezo sosyo. Yo kapab gen ti teaser, ti bagay ke moun rezo yo ka jwenn, men se plis de pwojè ki pral kòmsi sou de platfòm nasyonal ou entènasyonal epi k ap plis fè de pwojeksyon nasyonal pou n envite gran piblik la vin gade pwojè pa m yo. Vwala. Men sa m ta renmen mande Ria, kòmsi èske Ria ap viv an fami? Si Ria gen yon moun nan vi l, kòmkwa si se yon fi oubyen yon gason? Men, ou antre twò rapid! Non, men, mezanmi, se la pou m, kòman ou vle m pale? Fòk mwen konn moun nan, fòk mwen konn moun ki anfas mwen an. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, c'est une très belle question. Je vis en famille, en fait. Je vis avec mon mec. Tu peux retirer les lunettes. Aïe. Oui. Je peux dire elle vit, elle, elle vit avec son mec. Elle, oui, c'est elle. Ok, je vis avec mon mec, ça va avoir 3 ans déjà. Oh. Et m pwofite pou m di w bonjour mon amour, et je profite pour te dire que je t'aime beaucoup. Et voilà. Donc, c'est ça. Men ban m di w, ban m tou mande w sa tou. Li lage wi la. Non, non, se pa lage. Si toutfwa on moun ta vle konn non mèk sa, on fason pou yo pa ta rive pran l nan men w, li pap, sa pap deranje? Non. Non. Non, je garde ça personnel. Oh non. Pa gen, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wi. Ok, e talè a nou sot pale de T5, ok? Donk, e m ta renmen nou eksplike m kisa ki T5 lan egzakteman e kisa l fè alò. Ok, T5, anfèt, se on pwojè ke m te genyen apeprè, sa pral genyen 3 zan. E ke m raple m, depi lè m te nan yon enstitisyon ki travay avèk dwa moun ann Ayiti, nan koze dwa moun ann Ayiti, anfèt, ki se Kouraj, m te genyen T5, anfèt, li pa t T5, nou te rele li Les Couragistes. Kote ke m te vle, avèk talan ke m genyen, ke m konn chante, ke kòmsi m ka act byen nan kesyon sinema, epi m gen pakèt lòt bagay ke m ka fè, m te vle mete yon pwojè tankou T5 ke m gen jounen jodi a sou pye, se te fè pledwaye, kòmsi atravè art. Lè m di atravè art, gen anpil òganizasyon avèk asosyasyon ann Ayiti nan kesyon kòmsi dwa moun, sa k ap defann dwa moun LGBT, dwa PVVIH, dwa TS, PS, ou konprann? E anpil kòmsi asosyasyon ki travay avèk popilasyon kle. Donk, pa vrèman genyen yon asosyasyon oubyen yon gwoup ki la pou sa menm, ki ap fè pledwaye o nivo kiltirèl, avèk ar. Ou konprann? Paske lè w ap sansibilize moun nan kesyon kòmsi ar, nan sinema, oubyen avèk vwa, avèk talan, sa kòmsi sansibilizasyon an plis fèt. Plis moun sou rezo yo, plis moun k ap gade w, kòmsi plis ap edike, w ap sansibilize moun yo plis. Ou konprann? Donk se rezon sa ki fè ke mwen kreye T5. T5 lan se Team 5. Team 5, se 5 moun ki te kanpe avè m lè m t ap fè gwoup sa, ki te wè se t on, anfèt, se te yon trè bèl pwojè e ki te dakò fè wout la avè m. Donk m pa vle, pandan ke m kòmanse e m kòmanse jwenn moun kanpe avèk mwen pou m te ba yo vag oubyen kòmsi pou m te kòmanse avèk lòt moun, m te rele pwojè a Team 5 ki se T5, 5 jèn ki te kanpe ansanm ki te mete pwojè sa sou pye. Donk kounye a la li pa 5 moun ankò? Non, li pa 5 moun, 5, anfèt se 5 moun ki te met tèt ansanm ki te fè pwojè a, men T5 gen plizyè pakèt moun ladan l. Ok, bon, m pa bezwen menm mande w èske T5 kòmanse pèfòme deja, deja nou gentan wè l pa rapò a jan w eksplike l, men sa m vle mande w, èske w panse piblik la vrèman konn kisa k T5 lan? Non, piblik la poko vrèman konnen paske nou poko fè gran pèfòmans. Nou pèfòme sèlman yon sèl fwa, je crois, Ria. Wi, se te nan anivèsè mwen ke nou te pèfòme, se te 13 mas pase, anfèt 13 mas, mwa pase. 2022, wi. Wi, non, ce mois-ci, se sa? Wi, wi. Ce mois-ci, anfèt. Nou te pèfòme, epi nou gen lòt ti pèfòmans nou fè, kòmsi pa rapò avèk nan ti kesyon dwa moun, kòmsi kòm yo konnen kòmsi T5 la, paske gen kèk ti asosyasyon ki konnen nou la, e ke nou jwe nan kèk ti pwogram ke yo genyen nan kominote an, ok. Donk, poko, gran piblik la an jeneral poko konn T5. Se poutèt sa nou pwojte fè yon gran premyè pou n envite sosyete sivil, pou n envite komite pledwaye, pou n envite laprès an jeneral, pou n envite selil kiltirèl anbasad yo, bayè, òganizasyon, pou nou fè yon gran premyè pou T5. Ok, ok. Kidonk, fòk T5 pase la, wi, fòk T5 pase la. Fòk ou la tou, wi menm, fòk ou la tou, wi, nan lè y ap fè l la. Wi, m ap la, wi. M ap la. E pa di w ap la, fòk ou la. Ou ka di w ap la, epi nan jou w chèche w la epi w tande. Mwen menm, ok. Kounya fò m rive, fò m rive sou Ria, mwen menm nan. Wi, donk, e, ou menm ou pa gen okenn ti relasyon santimantal avèk direktè ou, sa? Oh. On a une relation strictement. Non, men poukisa, gade yon koze, Letènèl, wè, n ap fè moun yo panse, sa ou di de show a, n ap fè yo panse e vre, m p ap fè anyen mal. Ok, on a une relation strictement professionnelle. Strictement professionnelle. Non, pa gen anyen ankò. Ti bizou, ti pase men. Non, non, non. Bon, m se yon moun natirèlman ki pieuse, ok? Donk, m pa, ok? Donk, j'ai mon couple, mon foyer, m jere sa ase byen. So, li menm tou l pa janm eseye fè ti bagay, ti panche? Non, il garde ses limites ou elle garde ses limites anyway. Kidonk, si n ka konprann, sèlman rapò pwofesyonèl. So, il, elle, so, yes. Bon, m mele wi la. Bon, ok, e, Tatine yo. M raple m dènyèman lè ou te vin la, ou te fè pati de ekip, kòman m te ka rele sa la? M pa vle al bay menm jagon m wè lòt moun yo ap lage deyò a paske li fè lèd kanmenm, ou konprann, paske medam yo, bon, mesye e dam yo, y ap fè efò, y ap travay di, jan yo di l lan, ou konprann, e gen anpil jèn tou, se gras a yo menm si yo ka jwenn yon monnen pou yo manje, ou konprann, lè yo peye yo, aprè ti pwojè sinema, bagay sa yo. Donk, men ou te fè pati de yo, ou konprann? Men kounya la, fason m wè w ap pale de T5, m wè se yon bèl pwojè, se grand choz, bagay k ap regle, ou konprann? W ap kontakte des bailleurs, tout sa. E bon, ou gentan wè bagay pral antre, menm si m poko wè pa m. Ou konprann? Donk kounya la, èske m ka di Tati Neyou ka regrèt ke l te fè pati de gwoup mesye dam feyton sa yo, YouTube, bon, ki sou YouTube yo? Èske m ka di w regrèt oubyen kisa m ka di de sa? Èske m fyè tou, se sa? Yep. Bon, se yon bèl kesyon, men se yon kesyon ki vrèman difisil pou reponn. Men difisil pou reponn, se nan sans ke, wi, m te fè pati de aktè, aktris YouTube yo, e ke m te kapab di se gras avèk feyton Li Domine m ke anpil moun te dekouvri m nan kesyon sinematografik lan, e m pa t menm konnen si m te gen talan kòmsi pou m te act. Donk, MK te ban m chans lan, te fè piblik lan, kèk moun konnen m, byen ke m te gentan kòmsi koni un peu deja, men se avèk Li Domine m ke anpil moun konnen m. Yeah, exactement. M pa regrèt du fait ke m te patisipe e dèske m te jwe ansanm avèk yo. Men m kapab di, d'un point, m panse ke se avèk anpil fyète ke jounen jodi an, ke menm mwen menm ki te fè pati de staff sa yo sou YouTube e ke yo genyen m antan ke egzanp vivan, yo genyen m antan ke jèn ki te pami yo e ke kounye a ki nan yon level ki pral pote sinema o nivo entènasyonal e ki pral pote sinema nan yon lòt fasad devan zye lòt òganizasyon, lòt bayè. So, sa vle di ke. Ok, men, ok. Ok, sa se pwendvi pa w, men èske ou menm ou panse lòt yo se konsa yo wè w? Lòt yo ka wè l avèk zye pa yo. Bon, mwen menm kòmsi pa rapò avèk mwen menm. Non, men paske mwen menm m raple m, non, sorry, m p ap dekoupe w non, men m raple m te gen yon live ki t ap fèt, ou t ap pale de lòt pwojè ou genyen, ou konprann, ki diferan de pwojè YouTube bagay sa yo, epi Kalita te di w, men kisa w fè, kiyès ou ye, ou konprann? Donk, èske w panse lòt yo wè w avèk menm zye sa ke ou wè tèt ou a? Non, mwen m panse ke se omwen kòmsi au fil du temps m panse ke se plis prensip epi otomatikman ke yo wè ke m pral fè de bagay ki pozitif, ki plis konkrè, pi bèl bagay, e ke yo menm y ap swiv menm liy ansanm avèk mwen. Paske kounya la, yo ka pa dakò avèk mwen oubyen yo ka kòmsi petèt e panse ke nan liy ke mwen ye an, se jis kòmsi paske e nou nan kesyon dwa moun, oubyen nou vle fè sa, nou vle kòmsi vrèman kòmsi spesifye oubyen chita sou yon bagay, men m vle kòmsi pou yo konnen ke e si nou vle voye sinema monte, oubyen si nou vle fè kòb nan sinema, oubyen si nou vle kòmsi ekri de pwojè pou de zòganizasyon oubyen de bayè reponn, jan ke yo kòmanse reponn mwen, e m gentan gen pakèt bayè, m gentan gen de gwo bayè ke mwen m pa t espere antanke yon jèn aktè, kòmsi m kapab di ki pa gen twò lontan, apèn si m pral gen 1 an nan domèn nan, e ke m kapab di se mwen menm nan moun sinema yo antanke yon jèn ki gentan gen rapò e kontak avèk bayè òganizasyon entènasyonal sa yo ki pral fè yon gran aktivite konsa ki pral mete sinema nan yon lòt nivo. Paske sinema ke m pral fè, jan ke m te di w lan, se pa tankou m leve yon bon jou, epi yon bon jou maten pou m pran 15, 20, 30 epizòd, m pa gen pwoblèm non paske m te ladan l tou. Men, m panse ke sinema ke m pral fè an, si m ap soti yon pwojè, se de pwojè k ap pran nenpòt 1 an a 1 an edmi pou m vizyalize l, pou nou vrèman kòmsi fè de bon script epi voye l bay bayè yo pou yo analize l, epi pou yo voye kòb ban nou. Si pwojè m ap koute m 12, 14, 16 mil dola ameriken, pou nou voye l bay plizyè bayè, epi pou tout staff mwen, epi pou tout, kòmsi, ni piblik, ni moun k ap gade pou yo wè ke nou mete nou, kòmsi, sinema nan yon lòt nivo. Se pa annik moute epi fè 4, 5, 20 epizòd pa jou, e ke se vre ke m panse ke nou bezwen kòb pou nou viv, men m panse ke toutotan moun YouTube yo oubyen y ap fè yon bagay kòmsi nan nòmalite ke bayè oubyen òganizasyon yo mande a, e si yo ta vle kòmsi fè plis kòb ladan l, paske yo gen talan, talan an la, men se konn kòman pou yo itilize talan sa, ki estrateji, ki estrikti. Mwen menm ki premye kòmanse a, m panse ke yo kapab gade epi apre sa yo kapab pote koreksyon pa yo. Bon, wi, m panse jan w di a se sa. Se sa. Mwen ban m mande Ria sa, tankou lè w ap grandi, èske ou leve fason w ye a? Ou jis rete ou wè ou renmen Ou renmen fi, se sa? Non, men li se fi, alò. Ok, ou renmen. Men elle est femme, elle est femme, elle est fille, elle est femme. Li se fi, alò, alò, li renmen gason. Ok, ou renmen gason, nan, kòmsi nan po ou ye a, èske ou santi w alèz? Bien sûr. Kòmsi, èske ou leve konsa, ou leve ou jwenn ou konsa, oubyen se pandan w ap grandi epi ou vin pran matirite sa, ou di ban m fè tranzisyon an? En fait, ce que Ce qui, ce qui est bon, kanmenm, m anvi konn sa. Ok, parfait. Ce qui est bon à savoir, c'est que l'identité de genre ou l'orientation sexuelle et l'orientation sexuelle, c'est pas une évolution. On est né comme ça. C'est comme la couleur de ta peau, c'est pas une évolution. Donc, tu es né clair, tu es né noir, donc tu es noir. Point barre. Ok? Donc, c'est ça. Donc, je suis né comme je suis et j'ai toujours aimé les hommes. Ok? Donc, et je me sens fier, je me sens à l'aise dans ma peau. Ok? Donc, et, m pa t toujou fière, m pa t toujou alèz. Ok? Mais je me suis construite. Ok? Donc, m konstwi tèt mwen, et cetera. Donc, voilà, aujourd'hui, je vis au grand jour ma sexualité. Tout le monde sait qui je suis. Ok. Mwen sèlman sa m ta renmen, kòmsi apwòch ke m ta renmen fè pa rapò a sa w di a, se vre ou grandi ou jwenn li ladan. E n ap viv nan yon sosyete, nou tout konn sa. Wi. Ki omofòb. Yo. E yo pa omofòb vrèman. N ap viv nan yon sosyete ki ipokrit, je peux dire. Se, m pa rantre la pou m di w li, paske nou pa vle l. Pafwa, ou gen dwa jwenn moun k ap kritike w pou sa, pandan l ap kritike w la, l ap fè l an kachèt. M raple m, m te lage yon bagay sou rezo sosyo ki te gen rapò avèk emisyon an. Gen yon moun ki ekri, alò se te yon gason, li ekri, premye sa l di, li di, ah, tèl bagay, Jezi ap vini, Jezi ap vini, bagay. Lè w al gade sou paj li, ou wè se menm li menm ankò k ap fè menm sa l ap kritike w pou li a. Kidonk, nou menm ki ladan l lan, nou ipokrit anpil anpil. Se la m te vle rive pou m mande li menm kòman l santi l pa rapò a jan bagay yo, jan bagay yo ap vire a, jan sosyete a ye pou nou an. Paske se si w ap jwenn anpil, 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 anpil. Pafwa, yo ka menm vire w yon kote yo bat ou. Nou jwenn sa. Wi, gen sa, gen sa. Wi, anfèt, kòman m santi m? Ya. Ou se yon moun ki gen fòt estim. jan Carla di an, m se yon moun ki gen yon estime de soi ekilibre. Sètadi, m pa t toujou konsa. Jan m te di talè a, m konstwi tèt mwen konsa. E m reyalize ke sosyete a trè ipokrit e ke gen yon seri de moun k ap pale, k ap di konsa ke, k ap kritike w, k ap di w ke ou se abominasyon, Sodòm e Gomò, eksetera, eksetera. Donk, jan de moun sa yo, se menm yo menm ankò k ap tcheke w le soir. Ok? Wi, dans le noir, lè tout moun pa la, se menm yo menm ankò k ap tcheke w, k ap di w, vwala, men tèl pwoblèm m genyen, eksetera, eksetera, èske w ka jere m etou, etou, etou. Epi, lè tout moun la, o gran jou, se menm yo menm ankò k ap lapide w, k ap di w, eksetera. Donk, m twouve ke sosyete a se yon sosyete ki ipokrit, dikou, se sa. Donk, bon. Se. Ok, ok, sa ke, avan, m gen yon. Non, m t ap eseye mande Tati Neo sa. Mwen, sa m anvi, Tati Neo se yon moun m konnen m trè lontan, paske m kwè sa fè 1 an de cela. Kidonk, mwen, sa m ta renmen konnen Tati Neo, kilè w ap fè yon monte Etazini la pou w ap desann gran limouzin ou pou w al reprezante swa sinema Relco? Non, men èske w tande? Paske mwen, aktris, non, men aktris kòmanse avèk viza. Gen moun ki kòmanse debake. Tati Neo pa mwen menm fò mwen kòmanse wè l tou dèyè a, ou konprann? Men m panse ke trè byento, m panse ke trè trè byento, e T5 an jeneral ap monte Etazini, epi bon, pa Etazini sèlman, paske se, anfèt, se pa sa. Ou di trè byento? Wi, trè byento. Ba yo la deja. Non, men m di trè byento. Lè m di trè byento, paske fò toujou panse pozitif. Lè w di trè byento, l ka demen si Dye vle. Non, men, on ne sait jamais, on ne sait jamais. Li ka pran tan, wi. On ne sait jamais. Ou pa janm konn kilè. Èske tout bagay la deja? Ou pa janm konn kilè T5 ap jwenn yon kontra swa pou n al jwe Washington, pou n al jwe nan, kòman, nan Mezon Blanch, ou whatever, nenpòt kote pou n al jwe. Èske w konprann? Donk, se sa k fè m di trè byento, ok? Donk trè byento la, Tati Neyou e T5, nou pral jwenn yo la. Nou pral tout kote. Tout kote. Nan tout bògaj. Ebyen ok, donk kesyon sa li ap ni panse m lontan. Donk èske lòt aktè aktris YouTube yo, èske yo menm tou yo ka al kontakte menm moun ke ou kontakte yo, ki fè w kounye a ou ka jwenn des bailleurs etc. Ou ka zuzu, ou konprann, èske yo menm yo ka al fè l tou? Je ne crois pas non. Anfèt, m pa di je ne crois pas non, paske bon, menm jan ke nou menm nou fè l la, m panse ke lòt moun ka fè l. Men, m panse ke. Yo p ap jwenn? E se pa jwenn yo p ap jwenn, men kòmsi yo manke prensip pou yo ta jwenn kòmsi finansman yo menm. Yo manke anpil prensip. Fò yo mete plis prensip pou yo kapab, e plis, e m kapab di, marche à suivre, epi baze yo sou yon bagay. Paske pou ki, lè w fè sinema pou kisa? Se pou w kapab pote yon mesaj. Lè w kòmsi pwojte ou di ou pral soti yon seri, se pou kisa? Se anpil moun ki ap gade w, petèt ou pase yon mesaj, yon moun ki te santi l mal, oubyen ke yon moun ki te gen yon pwoblèm atravè feyton oubyen seri ke w bay la, li jwenn yon mesaj ladan l. E egzakteman, pou m kore sa sa Carla di a, m sonje fim ki ta pral fè deklik, anfèt, le déclic de mon coming out, se te Bobby Seul contre tous, m pa konnen gen anpil moun ki nan kominote an ki gade fim sa. Donk se te vrèman fim ki te deklik, se te le déclic de mon coming out. Donk, e lè m fin gade fim sa, se te yon jwa. M te santi m 30 000 pèsòn e ke m te santi m vrèman, vrèman, vrèman gen ase de bagaj jisteman pou m kapab fè coming out, tu vois. Donk, m panse, m panse, m panse, egzakteman. Moun konnen kòmsi au grand public, tu vois. Donk, sa vle di ke pou moun sinema yo ta kapab jwenn finansman, pou yo ta kapab kòmsi ekri pwojè, ekri bidjè, fò yo ta pran le tan, pran le soin pou yo kòmsi ekri de bon pwojè. Epi de bon pwojè kòmsi ki espesifik, ki chita sou, kòmsi sou kesyon popilasyon kle, oubyen kòmsi pou yo ekri de pwojè kòmsi tabou, oubyen kòmsi pou yo ekri de bagay pou de bayè. La ou rann mwen trè konfiz paske mwen, e pa dat m ap tande gen pwojè k sòti, malgre m poko janm vrèman chita pou m gade yo, men kon pakèt pwojè k sòti, e m konn tande fanatik yo ap di, wè, tèl pwojè, se li menm ki anlè, wè, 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 sa vle di, poko janm gen youn nan pwojè sa yo ki vrèman chita pou ou menm? Bon, gen plizyè tip epi fason de chita. Pou yo menm, kòmsi pwojè pa yo a, se de pwojè ki chita pou moun YouTube, men pa m yo pa bay moun YouTube. Se sa ki diferan de pa yo avèk pa m nan. Ok, so pwojè pa w yo, moun yo p ap jwenn li, yo p ap jwenn yo sou YouTube? Pwojè pa m yo? Non. Ki kote moun yo Y ap jwenn yo sou The Plug Network, y ap jwenn yo kòmsi sou lòt platfòm entènasyonal, epi se plis kòmsi nou pral fè kòmsi CD avèk bagay pou moun achte, paske se grand premyè ou pral fè, fè grand pwojeksyon, kòmsi se pa bagay ou moute sou YouTube, entènèt ou chita w ap gade, w ap peye, w ap vin chita w ap gade, kòmsi T5 ki pral soti yon fim, pa egzanp, nou gon pwojè ke nou gen pou n travay sou li, tit fim nan se Maman je suis gay. Yon fim konsa ke pral sòti, m pa pral lage l sou entènèt, kòmsi m ap genyen kòmsi de gran bayè, de gran òganizasyon, anpil moun ki pral kore fim sa e k ap sponsorize fim sa, donk sa vle di ke m pa pral lage l sou rezo sosyo. Nou pral kòmsi nou ka lage yon teaser sou rezo an, men se de fim ke n ap fè yon pwojeksyon pou li, pou n envite piblik la an jeneral vin gade fim sa. Se sa k rele kòmsi ou konstwi tèt ou, ou fè yon bagay ke piblik lan non sèlman ap renmen, e tou m panse ke w ap ka jwenn finansman pou li, pou aktè, aktris yo omwen kapab omwen kòmsi viv byen. Ok, kidonk m panse nou ap sèlman aktris oubyen aktè k ap ka jere pati sa. Paske m raple m nou gen kèk aktè oubyen aktris ki vin la, yo toujou di w yo pa aktris YouTube, men ou pa wè sou okenn lòt platfòm. Vwala. Kidonk nou menm T5 alò nou se sèl, se nou k ap fè diferans lan. Se nou k ap fè diferans lan. E n ap fè diferans lan nan anpil bagay. Paske gen anpil bayè, gen anpil òganizasyon. Sa ke m kapab remèsye Zazou de Carla. Zazou de Carla Céziane, se yon jèn lidè kominotè. Li gen yon òganizasyon k ap travay avèk moun, avèk nan koze dwa moun, ki se AJCDS, ok. Donk, se yon moun ki vrèman sipòte m, ki vrèman epole m. Se youn nan moun m kapab di Ziane ban m anpil, anpil pòt ouvè. Mennen m kote kòmsi enstitisyon, kote lòt bayè, fè anpil kòmsi tchèk pou mwen, pou T5 kapab jwenn anpil finansman. E nou genyen Housing Works, nou genyen AHF osi. AHF, nou genyen Serovi, tout sa yo se de gwo bayè kòmsi ke ki bay kòb pou kesyon finansman, men fò w fè yon bagay ki pozitif, fò w fè yon bagay ki bon, kisa medam YouTube yo, m pa di kisa yo fè non, men kisa yo vrèman kòmsi mete an valè, kòmsi y ap pwomote oubyen y ap pwojte pou di ke yon bayè pral bay kòb avèk aktè aktris YouTube. Non. Bon, m panse se kantite y ap rantre sou YouTube la. Men, kantite ke y ap rantre sou YouTube lan pa menm jan lè w ap kòmsi pran le san, kòmsi ou pran tan, ou pran le swen, kòmsi pou w fè yon pwojè, ou ekri pwojè, ou ekri bidjè w, ou voye l bay yon bayè pou l analize l epi pou l ba w kòb. Si pwojè a vini tan kòb, tan kòb, epi l voye kòb ou ba ou, epi aprè ou ba l yon rapò, aprè sa ou di men kisa w te fè, men ki envestisman ke w te fè, men tout kisa w fè, ou detaye, kòmsi bidjè e tout afè w byen ba li kounya la. Donk, mwen m panse ke aktè aktris YouTube yo, se vre ke yo bezwen lajan, men yo plis konsantre yo sou kòb YouTube epi kèk lòt ti kòb bagay, men yo pa pran san, yo pa pran tan yo vrèman pou yo fè yon bon bagay. Bon. Men si yo pran tan yo, yo pran kòmsi pran san yo pou yo fè yon bon bagay, yo gen anpil bagay yo ka fè. Bon, m panse yo pral swiv T5 si se konsa. Wè. Yo pral swiv pou, ah men si se konsa. Bon, yo pap ka bon, ou pa ka bon, se pa panse ke yo pral swiv, nou panse yo pap ka swiv. T5 gentan T5, nou gentan devan, devan, devan nèt. Yo ka swiv tèt yo men yo pap ka swiv T5. On djòlè k ap fèt la, Non men se vrè, T5 inik, T5 inik, nou inik. Ah men ok, Tati ou. M vrèman sirpriz la wi kounya la, bon. Nou inik. Bon, e bon kounya la, dènyèman m te wè ke w ap afiche avèk yon demwazèl kòm kwa mennaj ou, m pa konnen. Apa m ap m kòmanse poze kesyon mwen la wi, gadon lavi. M pa konprann menm non. M gen enpresyon mo demwazèl la wi, Tati ou tande. Epi w wè. Ou pa konprann kisa Joana? Hein? Ou pa konprann kisa w pa konprann la la? Non men m pa konprann! Kòman sa sa m wè w ap afiche a yon demwazèl, èske se pou bòz oubyen jan moun yo konn di a? Non, m pa nan bòz ankò. M pa nan bòz ankò. La kote m ye nan nivo ke m ye a la m pa nan bòz ankò. M kite pati bòz, m kite pati bagay sa yo pou medam YouTube, pou aktris YouTube yo. Non men gen yon bagay, non talè, ban m bagay la byen nan bon ti mamit. Ban m bagay la nan bon ti mamit. Donk Tatiné ou pran fi kounya? M ap viv seksyalite m. Je vis ma sexualité. M pa di si m pran fi, si m pran gason. Je vis ma sexualité. Mwen m son moun ki dirèk. Tatiné m son moun ki dirèk. E sa fè w wè ri a m renmen l. Li vini. Ou pa renmen m mwen menm, ou gentan pa renmen m. Non, non, renmen an, non. Alò renmen an, se pa nan sans, se pa nan sans. Non, lè m di renmen kòmsi, non, se pa pale de sans. M dakò avèk ou. Non, m renmen. Ou di ou renmen pèsonaj, kòmsi moun ke l ye a. Ya, kòmsi, non, la li dirèk. M renmen, la li dirèk. Ah, Tatiné ou fè m wont. M te konnen w te pi dirèk ke sa. La li dirèk. Se nan sans sa m prale avè w. Ban mwen dirèk. Je suis direct. Men sa n pa konprann, tande. La kounye a, m se yon lidè kominotè. M vle nou konprann sa. Gen de bagay ke m te konn fè sou rezo yo, e sa yo swiv mwen, m kapab di pou jis kounye a. Tu peux demander à Ria, gen anpil moun ki pa panse ke kòmsi tout envestisman sa yo ke m ap fè, tout fòs, tout enèji pozitif sa yo ke m ap bay pou T5, gen anpil moun kòmsi ki ap eseye bòykote T5. Paske m pa di bòykote m, paske T5 pa mwen menm sèlman, paske m gon staff ansanm avèk mwen. Poukisa? Paske yo te konn wè Tatiné ou nan bòz, yo te konn wè kòmsi m nan zen, yo te konn wè m ap nan danse, nan kòmsi tout sa yo kòmsi vin montre ke petèt ke moun nan ka pa gon stabilite, li enstab, èske se vre, èske l ap kapab, èske nou ka ba l kòb, èske nou ka ba l finansman. Donk se sa k fè ke m bay tèt mwen kòmsi yon marche à suivre. M di tèt mwen konsa ke si m vle reyalize sa, si m vle fè sa, se laj k ap monte e ke gen kòb, e ke m gen talan, m gen kapasite, ban m fè yon bagay kòmsi kominotè, ban m fè yon bagay kòmsi pou m envesti m, pou m ede jèn, pou m ede moun, pou m ede kòmsi sosyete ke m ap viv lan. Donk sa vle di ke se pa reponn ke m pa ta ka reponn, men y a des choses qui étaient personnelles avè m, paske m gen anpil zye k sou mwen la nan moman. Paske lè w se yon lidè kominotè, lè w se fondatè e direktè ou direktris egzekitiv kounye a yon pwojè, ou sipoze kòmsi gon yon pwotokòl pou kenbe, gon yon liy a swiv. Ok. La je suis, Bon, ti kote sa se m pa fin DG twò a k ap dakò pale la. avè w non, men bon, genlè m ap kite sa pou l pa fè Kisa zen. li la, kisa li la? Ok. M pral poze Ria yon kesyon, w ap wè ki kote m pa fin twò dakò avè w la, m pa vle l fè twòp bri a. Donk, ok, Ria, si ou menm, demen ou pa ta vin ou pa ta asistant Tatiné ankò e ke ou ta vin yon lidè kounye a la, èske w panse ke ou pral oblije fè menm jan avèk Tatiné kounye a la ou afiche yon, kòmsi ou pran yon demwazèl, ou di se avè l mwen ye kounye a, ou konprann? Èske se sa ou pral oblije fè tou? Oubyen èske w ap still rete moun ou ye a, ok, e tu restes avec ton mec, ok, epi still yon lidè nòmalman? An fèt, si m pa ta asistant. Ok, mete w nan plas Tatiné yo kounye a la. Wi, an fèt, ok, vwala. Donk, si m ta vle fon, si m ta vin yon lidè, bon, dayè, je suis leader, ok? Ok, men m ap bay, nan, nan, nan repons Tatiné yo a, wi. Yes. Ou konnen. An fèt, pou yon fi, afiche m avèk yon fi, se pa sa k pral fè moun pran m oserye. Ok. Sa k pral fè moun pran m oserye, se ma personnalité. Reflechi byen, repons ou ban mwen an, e Tatiné ou reponn. Non, men, non, men, m pa reponn Tatiné, m reponn ou, paske se ou ki te poze m kesyon an. Non, sa se Tatiné ou reponn, ma chérie. Non, se ou ki te poze m kesyon an. Sa se Tatiné ou reponn. Non, non, m panse kesyon se kòmsi pou, ok. On a chacun sa méthodologie. Ok. Ok? Donk, m panse, pou moun pran m oserye, se pa chanje, chanje, like, se pa sispann renmen gason, renmen fi oubyen afiche m avèk yon fi, eksetera. Sa ki pral fè moun pran m oserye, se sa m konn abitye fè, se pèsonalite m et tout, tu vois. Donk, jusqu'à la fin de mes jours, je serai comme je suis, je serai toujours avec un homme. Je serai toujours avec un homme. Kisa w vle konnen de mwen? Non, non, no matter what. Se de mwen Joana vle pale. Nenpòt jan, nenpòt jan, nenpòt jan sa ye, je serai toujours avec un homme. Voilà. Ok. Donc voilà. Se pa sa k pral fè moun pran m oserye, rien du tout. Bon, antouka. Kounya. Non, non, w ap di m sa w panse de repons li an, wi. Non men sa repons elle même, pa bliye ke Ria elle est novice, lè m di elle est novice kòmsi se yon moun m kapab di ki pa nan kesyon medam aktris aktè YouTube ki te kòmsi gen popilarite deja sou entènèt men avèk yon pase ke mwen menm kòmsi ke m te genyen sou rezo an ki anfèt ki t konn ap eseye omwen satisfè fanatik, lè fanatik vle yon bagay pou jere sa kòmsi ou t ap eseye chache yon popilarite e w ap chache yon popilarite e sètèn fwa lè w ap chache yon popilarite ou ka gen popilarite an epi pa gen kòb se menm jan avèk anpil aktè aktris YouTube se vre ke entèl popilè entèl popilè men popilarite an kòmsi pa kòmsi rezime avèk anyen moun nan pa gen yon ti machin moun nan kòmsi pa viv byen epi ou popilè popilè tout moun konnen w pa kont ou pa gen stabilite ekonomik vrèman antank atis kòmsi li pa bèl se pa byen donk sa vle di ke mwen menm avèk yon moun ki pase tout etap sa yo ki fè tout pakou sa yo se diferan pou mwen avèk Ria e sa fè m di Pou kounya, m pa rantre nan lojik pou m afiche oubyen kòmsi, se pa afiche non, bon yon moun kapab wè ke jan w di a demwazèl lan, m pa afiche avè l, nou pa afiche, ou pa wè videyo m, nou pa poste ankò, donk sa rete pèsonèl. Ankò. Non lè m di ankò sou rezo yo, sa rete pèsonèl, donk kounya la moun pa bezwen konnen kisa m ap regle, kiyès ki mennaj mwen, kiyès li ye, je vis ma vie, je vis ma sexualité. Moun pa bezwen konnen kiyès ki mennaj ou, Non, non, sa men moun yo konnen yo wè demwazèl la deja. Men mwen menm, men mwen menm m konfi. Konfi nan kisa? Ya, paske ban m eksplike w sa fè m di w m konfi. Imajine w, m raple m ou te pòs yon videyo kote w ap di, ah cheri vin jwenn mwen, ou kite m kouche, bagay sa yo. Sa, nan jodi, nan demen, paske m abòne avè w, nan demen, m wè kote w kouche, tèt sou tèt, tèt sou pwatrin, bagay sa yo n ap vire, mezanmi. Kisa l ye? Wè Wismy branche. Non, kisa, non, mwen menm. Wè Wismy branche. Men kisa l ye? Se yon zanmi. Kisa l ye? Se yon zanmi. Ria anvi pran, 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 Ria anvi pran kòn nan pou mwen. Ekoute, m panse reyèlman, la sexualité de quelqu'un, c'est quelque chose de personnel. Ok? Ok, donk moun nan pa oblije pale de seksyalite l, li pa oblije pale de sa l ap fè sou kabann, etc. M panse sa yo se pase osi. Donk, sa yo se le pase. Sa yo se le pase. Peu importe ki se pa le pase, m panse se reyèlman pèsonèl, kwa, la sexualité de quelqu'un. Si yon moun pa chwazi pale de seksyalite l, se à la personne de dire et tout et tout. Donk si moun nan pa chwazi pale de seksyalite l, se. Si m fè l, m pa anvi pale de li, m pa oblije fè l. Non men, non men, écoute, èske reyèlman, paske, écoutez, en Haïti, dans la société, on a tendance de voir les personnes de la communauté LGBTI comme des bêtes de foire. Ok. Oui, bon, sa vle di otomatikman, yo wè moun nan, yo tou baze sur la sexualité. Ça, c'est vraiment du n'importe quoi. Parce que toi, je ne sais pas qui tu es. Je ne sais pas si tu es homosexuel, je ne sais pas si tu es bi, si tu es gay. Et ça ne m'intéresse pas. Ce qui m'intéresse, c'est la personne. Ok. Men non, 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 nou poko rive nan etap sa nou menm. Ok. Donk, so, voilà. Nou poko rive ladan, so, voilà. Rezi yo, ou wè sa w ap pase la, ou resevwa yon slap. Voilà. Rezi. Donk, an Ayiti, se konsa. Otomatikman, yo wè yon moun ki omoseksyèl oubyen yon moun ki transjan, la seule chose qui intéresse la personne, c'est la sexualité. Bon, antouka, nou oblije kont li. Kòman? Nou oblije kont li. Si nou oblije kont sa, bien sûr. So, au final, ce qui est important, c'est la personne. C'est ce que toi, tu peux offrir. C'est ce que tu peux faire. Ok. Il y a pas que la sexualité. Ok. Il y a pas, écoute, moun nan toujou, moun nan, otomatikman, moun nan omoseksyèl oubyen trans, moun nan imajine moun nan se yon kabann. C'est du n'importe quoi. Moun nan imajine moun nan se yon kabann oubyen moun nan di w konsa ke m ta renmen wè li menm k ap fè si, k ap fè sa. Men, écoute, men se pa fòt moun nan. Se n'importe quoi. Ban m eksplike w. Se n'importe quoi. Ou vle m mande w sa k fè toujou konsa? Nou pral pran poz. M ap eksplike w sa k fè toujou konsa. Imajine w, m se gason, m gen sa ki se tèt mikwo a, bwa mikwo a, egzanp. Lòt moun ki avè m nan l gen sa tou. Kòman l ap fèt? L ap, écoutez, C'est la sexualité. Aujourd'hui, il n'y a pas que les homosexuels qui pratiquent le sexe anal. Aujourd'hui, le sexe anal devient quelque chose d'exquise. Sa vle di se yon bagay moun, ou pa oblije omoseksyèl, sa vle di moun pran feeling ladan. Ok? Donk, l'histoire de dire que moun nan gen sa, epi moun nan gen yon lòt tou, menm jan, et cetera, kòman nou fè l? Se perso, en fait. Bon, se perso. Ça se passe sur le lit, ça reste sur le lit, en dehors du lit. Exactement. Epi pòt chanm ou fèmen, tout bagay fèmen. Sof ke, bon, antouka, fòk nou pran poz la, Johanna. Ricky, that's my name, nou pran poz. N ap tounen. Ebyen, n ap di mèsi a tout moun ki toujou rete branche televizyon Kanal Bleu pou swiv bèl show sa, Echo Bleu, pa vre Wismy? Sanble m ap bliye Isiad wi la. Oh! Manke bliye Yamisto tou wi. Yep. Pa bliye, jan ke m toujou di l lan, tout jèn, kit w ap travay oubyen w nan inivèsite, ou ka chwazi orè k ap bon pou ou an, ale nan ISIAD Université, paske kounye a yo gen AEF Communication, ok? Nou kapab kontakte ISIAD nan 37 25 02 49. 37 25 02 49. Adrès lan se nimewo 7, rue Lavange, Delma 19. Mezanmi, an pasan, m gen, yè m gen 3 moun ki ekri m, mezanmi, se pa mwen pou n ekri, se ISIAD. Johanna ban nou nimewo a. ISIAD. Se pa mwen pou n ekri. Senpleman m la pou m pale pou ISIAD, men se pa mwen pou n ekri. Apre sa toujou an gen Yamisto. Yè, ou te nan. Wi, Yamisto, m te pase, m te pase. Yè, yè, m te wè Johanna nan Yamisto. Mwen m tou. M te fon pase yè tou piti. Yamisto gen anpil, gen anpil, anpil bagay. Pa bliye nou menm ki bezwen al achte rad, sandal, valiz. Gen plizyè kostim anba. Mwen ki anbasadè, anbasadris Yamisto. Vrèman! Sonje sa! Sonje sa, an pasan, Yamisto, se Yamisto 95, rue Lambert, Pétion-Ville. Akote Konpa Market la. Kidonk, nou ka kontakte Yamisto swa sou Instagram oubyen ekri l dirèk. sou WhatsApp oubyen rele l tou, se nan 46 36 57 51. Donk pase tcheke Yami Store, gen bagay pou nou tout, pou nou tout. Ebyen, n ap pouswiv, paske ou konnen fòk nou fini. M ta renmen konnen, Tati Neyou, èske T5 se sèlman transeksyèl li gen ladan l sèlman? Alò, non, transjan. Transjan. Paske transeksyèl se moun ki fè operasyon, ki fini nèt avèk tranzisyon. Vwala, e sa m renmen. Ki gen vajen, ki gen sen, ki gen tout bagay. Transjan. Ou vle pale de transjan? Ok, yes. Oubyen èske genyen omoseksyèl, oubyen èske genyen sèlman moun ki fè pati de kominote LGBT sèlman? Èske gen etero nan T5? Byen si, gen etero nan T5. Paske T5 pa yon gwoup LGBT. Nou pa yon gwoup kòmsi depi w parèt, pou m klè, se yon gwoup masisi madivin. Non. T5 se yon gwoup dwa imen, se yon gwoup dwa moun, se yon gwoup kòmsi k ap valorize moun, se yon gwoup k ap chante kòmsi pou tout popilasyon kle, men anndan T5, nou gen etero, nou gen biseksyèl, nou gen trans, nou gen tout moun nèt anndan T5. E m si ke san enklizyon. M si ke gen plis etero nan T5 ke kominote LGBTI an. Gen plis etero. Sa poko janm rive non ke gon etero nan T5 e ke li atire atire w, Ria? Fò ta pa rive lwen. Ah non. Non, ou pa menm reflechi mezanmi pou di m non konsa. M pa renmen sa. Joana pa ka pyeje m bon menm si yo ta atire m, m pa t ap janm vin di sa sou plato a non. Wap gate sa nan. Non men si yo atire w tou, ou p ap rive sou yo. Non m p ap rive sou yo paske m ap gen kòmsi rapò strictement pèsonèl, Ebyen se sa k fè ke m se Ria m Ria, ale. Non mais chérie, je suis claire. Wi, poko janm. Non. Ok, ton mec regarde le show, je comprends. Kidonk, menm si T5 ta gon aktivite l ap fè, nenpòt moun ka vini Exactement. nan T5 Nenpòt moun ka vini. Men pou grann premyè lan sèlman, tout moun p ap ka vini paske n ap fè l pou 100 moun, pou yon santèn de pèsòn. Anfèt, Ok, ap gen yon grann premyè. Wi, ap gen yon grann premyè. Se El Rancho ke n ap fè l, se 28 me. M ap fè grann premyè mwen avèk T5. E lè sa a, n ap genyen sosyete sivil, komite pledwaye, n ap genyen tout sektè yo nèt k ap la, n ap genyen selil kiltirèl anbasad yo, des ambassadeurs, des bailleurs, des organisations. Kòmsi tout moun sa yo ap la, ap vin gade T5. Paske lè w fèk pral entegre kounye a yon kòm yon mouvman, paske yo potko vrèman konnen nou, kounye a la, m kapab di ke nou se des leaders communautaires e nou gen asosyasyon kounye a la, yo vin mete w nan menm panye ansanm avèk lòt gwo lidè ki genyen yo. Nenpòt aktivite, nenpòt sa k pral genyen, y ap toujou ekri rele T5. Donk, pou yo konn T5, pou yo kòmsi toujou ekri e envite nou nan tout aktivite ki pral fèt, fòk nou fè yon grann premyè. Fòk yo konnen nou, epi aprè pou nou kapab lanse kwa. Men ban m mande w sa tou. Alò, sa nou te dwe mande w depi lè nou te fèk ap kòmanse. Tankou T5, se 5 moun. Alò se 5 gason oubyen 5 moun ki fè pati de kominote LGBTI a. Se sa? 5 moun ki fè pati, ok. Ou vle pale si m klè? Ya, kòmsi 5 moun ki an tèt T5 yo, èske se 5 fi oubyen 5 gason? Se gason. Non, li pa 5 gason. Li gen fi, gason. Li melanje, men se 5 moun ki fè pati de kominote LGBT a. LGBT a. Ya. Men kounya, men sa k fè m vle rive la. Kounya si yon moun ta di li vle entegre T5, kòmsi ta vle fè pati, alò l pap ka nan kominote a ankò, paske nou gentan a 5. Si l ta vle, kòmsi antre anba nou. Non. Èske moun sa pap vin gon on perè alò? Non, non, ou pa konprann. Men sa k pase. T5, se te 5 moun, se menm jan m kapab di, nou se 4 la. Manke on grenn moun ki pou ta fè 5. 5 lan, Se nou menm ki te fè T5. 5 moun sa yo se nou menm ki komite egzekitif e fondatè T5. Men, rès moun ki sou, kòmsi ki dèyè plato yo, se lòt moun kòmsi ki chante, ki mizisyen. Se la, se la m vle rive a. Ah non, T5 se 5 moun ki tèt T5, se nou k ap jere T5, se nou k ap konn tout sa k ap pase de T5, paske nou se de manm fondatè, epi nou se komite egzekitif T5. Men, aprè 5 moun sa yo, gen mizisyen, gen lòt chantè, gen lòt chantèz, gen lòt moun k ap slam, plen lòt moun. Wi, kounye a se di nou, si yon jèn enterese, l bezwen. Si yon jèn enterese, m panse ke o fil di tan nou pral fon, kòmsi nou pral fè T5 tankou yon fondasyon. Wi, nou pral mete de rekritman, ou konprann, fè de bagay, men poko kounye a. Paske kounye a nou plis aksantye sou grand premyè. Epi aprè grand premyè lan, nan kesyon fim ke nou pral sòti, e lè nou pral fè spektak, nou paske nou pral fè anpil spektak. Nan divès kote, nan divès komin, an pwovens, Pòtoprens, nou pral fè anpil bèl spektak. Donk sa vle di ke m panse si gen jèn ki gen talan, ki konn chante, swa nan kesyon sinema, oubyen ki kòmsi ki konn danse, oubyen ki konn deklame, ki konn fè penti, tout sa yo, yo kapab kontakte nou, epi nou menm lè n ap fè de gran aktivite konsa avèk kòmsi lòt enstitisyon, epi avèk T5 an jeneral, nou kapab mete yo nan fondasyon T5. Nou kapab kòmsi fè de Kòman sa rele? Focus group epi de bagay kòmsi, jan nou te di l yè lan. Je ne me rappelle pas, pou nou kapab mete yo ansanm avèk nou, pou nou avanse ansanm avèk yo. Ok, ok. Antouka. Ok. Johanna, m panse. Wi, fòk nou fini, fòk nou fini, paske lòt emisyon pral kòmanse. Èske Tatiné w ap toujou chante? Se sa m ta renmen konnen. Sa se yon kesyon ke m te poze tèt mwen avan, paske m di, si se mwen menm ki pral vrèman nan moman an, paske T5 poko gen manadjè, nou poko gen manadjè, e m panse ke trè trè byento la, nou pral jwenn moun ki pral manage nou. E nou vize yon moun ki pou manage nou, men pa rapò avèk tan l, e nou poko konnen. Men, m panse ke mwen menm antanke fondatè epi direktè egzekitif T5, m pa pral ka devan stage lan kòmsi pou m ap pede chante. Paske lè w se fondatè, direktè, mezanmi, kòmsi pou w pede devan stage ap chante, kòmsi lè w rive yon kote avèk gwoup ou, avèk pwojè w, fò w pale, fò w enpoze w. Donk ou pa ka direktè, fondatè, ou devan stage, kòmsi li vin too much, ou vin sanse kòmsi se ou menm k ap pede parèt sous les feux du projecteur. Kounye a la, se devwa m pou m fè wout pou jèn yo. Se devwa m kounye a la pou m kreye plis opòtinite pou m kapab fè lòt jèn, lòt moun ki gen talan kounye a la avanse. Ban m mande sa pou n, ban m mande sa, Johanna. Tankou lè w monte sou rezo yo, gen kèk ti bout videyo kote w al chante, bagay sa yo. Epi w di, m kite sinema, m lage m nan mizik. Epi yon moun ekri l di, ah, ou fè mizik, ki mizik ou fè deja? Ki mizik ou gen ki anrejistre deja? Kisa sa di w? Kòman sa rive sou ou? Bon, sa pa rive sou mwen avèk oken pè oubyen kòmsi okenn tansyon. Paske moun ki di ke kisa w fè, kisa w bagay la, m mete nan tèt mwen se paske moun sa li menm petèt ke li kapab, se fistrasyon k fè l di l. Lè m di fistrasyon, paske m s on moun ki fè tout moun konnen, m fè anpil karyè, Festival Entènasyonal Jazz, Carifesta, m jwe anpil gwo kote. E m pa moun ki ap chante pou chante e ki ka chante. Mwen konn chante, m konn sa k rele mizik, e lè m ap fè l, m fè l byen. Donk sa vle di ke w ap toujou jwenn kòmantè pozitif e negatif. Donk kounya la, mwen m s on moun ki gen yon fòt estim de mwen. M konn jwenn pakèt kòmantè ki negatif, lè m gade yo, okontrè yo ban m plis fòs pou m travay. Ok, kesyon pa m, ok, dènyè kesyon pa m nan se pou Ria. E ou se asistant Tati Neyou, se sa? Alò, m ta renmen konnen èske ou fyè pou okipe plas sa e daprè ou èske Tati Neyou fè yon bon chwa? Wi, anfen, m fyè e trè fyè paske m sonje lè nou t ap kòmanse, se te vreman nou de an ki te, alò se te li menm ki te gen ide a, pwojè a se pou li paske se li ki te vin avèk ide a. Ok, men lè l te eksplike m sa, m te anbrase l avèk li e nou soti lwen anfèt. Nou soti lwen e ke m vreman, vreman santi m fyè pou m kapab mennen pwojè ansanm avèk li e paske se vrè pwojè a gen avni e nou gen avni e nou vreman pral fè anpil bagay ok donk vwala. Ok men pafwa èske si kòmsi w ta bay Tati Neyou kèk ti konsèy ou wè l ap fè tèt di non, non, non sa m ap fè a e sa èske pafwa pa konn gen ti kont antre nou akoz de sa? Bon. Men nou sommes des humains. E èske Tati Neyou pa tèti tou? Fò di sa yo la. Non, li pa sipoze di sa yo la, Joana. Se bagay k ap jere antre nou. Se nou m ap pran lèt de blam ba li aprè. M ap ba l lèt de blam. Non, li pa sipoze ap pale de direktè l konsa. Men direktè a pa sipoze di ap ba nou lèt de blam sou plato a la. Se pou sa l te chwazi l. Èske pa vre, Ria? Se pou sa l te chwazi l. Non, men se mon asistan. On travail de concert. Wi, donk on travail de concert. Se ke se konsa, on travail de concert. Se ke li menm li ka di w de T5, m ka di w li de T5 tou. Diskou li gen de T5, m gen de T5 tou. Ok, donk on travail vraiment de concert pou T5. Menm si defwa je suis têtu, mwen w ap di l, mwen anvi di l, mwen anvi di l, menm si pafwa mwen di l. Wi. Tèt de mil, tèt de mil, men. Non, ou konn sa m renmen, chak kesyon Joana poze Ria, Ria gade Tati Neyou. Sa vle di fòk li gade direktè la pou l wè kòman direktè a ap reyaji avan. Egzakteman. Tèt de mil, mais je gère. Ok. Fòk nou fini, men m ta renmen pou nou di, èske gen yon kesyon m t ap atann ke pou Echo Bleu poze nou, ke n pa fè l, kisa l ye? E si gen yon bagay nou anvi di anvan n ale, kisa l ye? Ben wi, n ap remèsye tout òganizasyon, tout moun nou gentan jwenn ki ekri nou pa mail, paske ou konnen nou te voye anpil lèt finansman e ke moun ki kòmanse reponn nou yo, n ap remèsye Fosref. Fosref an jeneral an premye. Sa fè m remèsye Fosref paske Doktè Fritz Moïse, se, m pa konn si n konn tande pale de Fosref an Ayiti. Anpil. Donk, nou gen Fosref k ansanm avèk nou, kanpe rèd avèk nou. M te konn al pran ti blad lontan. Ok. Donk, sa vle di ke m ap remèsye Doktè Fritz Moïse pou se bèl travay e m ap vrèman, vrèman, vrèman remèsye Fosref an jeneral ki ap fè yon travay enpekab nan kominote an e ki ap vrèman ede anpil asosyasyon avanse. Mèsi anpil e ke n ap remèsye Housing Works ki se yon bayè de fon an Ayiti ki vrèman ede anpil moun, ki kanpe ansanm avèk T5. E nou genyen Serovi ki kanpe ansanm avèk nou, ki di ke y ap bay finansman. E nou genyen AHF ki toujou fè yon bèl aktivite Karibe chak ane ki fè Jounen Mondyal Kapòt ki kanpe ansanm avèk nou. Nou genyen, nou gen anpil lòt bayò. M pa prese di, men m gen anpil bayò, ou p ap santi m 10 000 òm la. Ou p ap sonje. E Ria, ou pa gen yon te vle ajoute? Ziane. Sinon ke wi, nou remèsye Ziane, vwala. Ziane ki se Un bon directeur. DG leader AJCDS. Exactement, donk se lidè e kominotè AJCDS, se yon enstitisyon donk ki vrèman kanpe ansanm avèk nou nan T5 e ki vrèman ba nou des portes ouvertes e nou remèsye Ziane e san oubliye nou remèsye Dominique tou, Dominique Sainvil, donk ki ba nou anpil konsèy, etsetera, etsetera. Byen ke ki pa la, men kanmenm nou ba w kout chapo pou li. Ki pa la, men ki ba nou anpil konsèy. E m panse Johanna konn Dominique. Wi, m konnen. Johanna konn Dominique. Dominique se premye moun ki pral gade show a la. Li konn sa. Vwala, donk nou vrèman remèsye Dominique e vwala. Se sa. M ap fini sou sa. Ou raple w, ou raple w fraz sa a, Wismy. Kidonk ou se yon gason k ka ansent. Non, men byen si. Wismy te di a deja sa. Non, men byen si. Te oblije mande l. Te oblije mande l. Si w se yon gason. Menm jan gen fanm ki gen testikil, se kòm sa. Bon, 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 pandan ban m tou fini konsa. Ou panse m te peche lè m te mande l sa? Paske si l di li se yon gason ki, Non, men ou pa poze kesyon w ap mande. Yeah, m ap mande. Se nòmal. Paske li se yon gason, men li di tèt li ke l se yon fi. M mande èske l konn gen règ nòmal, si l ka ansent. Men ou ka mande, ou ka poze kesyon pou mande. M pa panse m peche, m pa mande. Mèsi, mèsi. Mèsi Ria, mèsi Tati Neyou. Nimewo telefòn. Wi, mèsi Wismy, mèsi Wilguens Flexi, mèsi Bricky that's my name. E n ap di mèsi avèk madam nan Wismy ki pral fè emisyon toutalè la. Non, Carmel ki pral fè Ann pale tout bagay. Ann pale tout bagay, nou pral jwenn toutalè. E Tati Neyou ou gen yon dènye bagay w ap di pou nou ale? Wi, si yon jèn oubyen si yo ta vle ekri nou, pèsonèlman, yo kapab ekri sou nimewo T5 lan menm ki se 41 53 56 90. M panse ke nenpòt moun ki ta vle, yo kapab ekri nou dirèkteman sou kont T5 lan ki se 41 53 56 90, oubyen sou tout platfòm yo, kit se TikTok, Instagram, Facebook, se Gwoup T5. Gwoup T5. Kidonk yon sèl kote, Gwoup T5. T5.